frè e sè nou yo, ou menm ki ap tande nou, nou salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ notre Sauveur. Li menm ki mèt nou, se pou li nou ye, se zafè l nou ye. Ou menm tou k ap tande atravè lèzond, ou menm tou ki avèk nou, ke Leseyè li menm li p ap manke pa beni w. E nou salye efektifman Egliz Evanjelik de Dieu par la foi. Sa se yon legliz espesyal nou toujou salye a chak fwa nou nan plas pou nou kapab vin jwenn Seyè a. Se nan plas la nou toujou ye pou nou kapab toujou salye chak manm legliz la. E pastè nou tou, nou salye w dans le nom précieux de Jésus. E nou gen yon frè ki avèk nou ki se frè Octenor k ap travay pou Leseyè. E frè Octenor, di nou kòman sa ye pou ou, kòman ou santi w, paske lè w ap lapriyè, m kwè w ap santi yon bagay ki travèse w, kòman ou ye nan lè sa, e m kwè tou gen kèk konsèy ke w pral pote pou nou, kòman ou ye nan lè sa frè m, kòman sa ye pou ou? Bonswa Ayiti, bonswa lemond, e nou konnen deja depi l fè lè sa, ebyen se moman pou nou kapab antre dan lapriyè pou nou ale entèsede. E avan ke nou kòmanse, nou gen pou nou antre e nou gen pou nou pataje yon grenn tèks ansanm avèk ou. E avan, n ap salye, ebyen, Sentespri Bondye nan lavi nou, n ap salye e chak oditè, oditris, e kèlkenswa kote ou ye, enben w ap tande nou. Sèl bagay ke n ap mande w ou kapab ede nou avanse, se abòne, pataje, paske dèfwa nan priyè nou yo, ou gen dwa tande, se vre, men ou jwenn grenn pa w la. A chak fwa ou pataje l, ebyen, gon moun ki t ap soufri, gon moun ki te gen yon pwoblèm, ebyen, li te vin, li vini pou li kapab, ebyen, jwenn grenn pa l la. E avèk grenn priyè sa a li kapab jwenn, ebyen, l ap jwenn yon gerizon, l ap jwenn yon soulajman de priyè sa. Sa fè n ap mande w abòne, pataje, ebyen, pou nou kapab avanse. Ebyen, li pral fè midi, nou prale pataje yon grenn tèks ansanm avèk ou, e pou la glwa de Dye. Nou salye e espesyalman bèje nou, pastè Saint Félix Pierre Richard, e madanm li, nou salye Jackie Lan, nou salye komite a, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Ok, rete motive, motive lespri w pandan ke nou pral pataje yon grenn tèks ansanm avèk ou pou la gloire de Dieu. Amèn, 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 amèn. Paske nou tande, n ap fè silans. Ebyen, pandan frè Octonor li menm li pral pataje sa ke l te pote pou nou, avan ke nou antre nan vrèman sa ke nou vin fè a, se lapriyè. Nou vin mande Bondye bakòp pou l kapab soutni nou. Ok, nou kapab rete an silans pou nou kapab tande frè Octenor ki pral ba nou sa ke l pote pou nou an. Avèk nou frè Octenor. Ok, e jan ke nou di l, avan nou antre dan lapriyè, nou gen yon grenn tèks, ebyen, ke nou vin pataje ansanm avèk ou, e kote nou jwenn li an, se nan Galat chapitre 6, le verset 17, ki di, Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus-Christ. E si nou ta fè yon kout li li an kreyòl, li kapab di, Piga pèsonn fatige mwen ankò, paske mwen pote sou kò mwen, anben, mak Jezi Kris. E nan tèks sa, nou wè se apot Pòl li menm li t ap pale, enben, ansanm avèk pèp la, li di, piga pèsonn, enben, fatige, enben, fatige li ankò, paske li gen yon mak ke li pote sou li, enben, ki se mak Jezi, Jezi Kris. Ok, yon ti refleksyon, nou gen yon ti refleksyon ke n ap fè, e nan yon ti tan ki pa two long, ki se, e, mak Jezi. Kisa? Mak sa yo ka sanble, ka senbolize, sa vle di mak Jezi Kris, li kapab senbolize sa ke yo rele soufrans e pèsekisyon epi sakrifis, angajman. Ok, sa se yon refleksyon ke nou kapab fè, enben, sou mak Jezikri. Nou di mak Jezikri a, nou kapab, li kapab sa yo ki se, ki li kapab senbolize soufrans epi pèsekisyon, sakrifis ak angajman ou pran pou Kris la. Epi panse ak tout sa ou deja pase pou lafwa ou epi ak ankourajman ke ou bezwen kontinye. Ok? Nou genyen premyeman e soufrans lan. Se vre, E lè ke ou di ou se kretyen, enben w ap sèvi Bondye, ebyen fòk ou atann ansanm avèk soufrans. Ok, avèk soufrans lan, nou kapab di se yon mak li ye pou Jezikri. Pa bliye ke, enben, lè Jezikri li menm li te vini sou lakwa, ebyen, n ap wè kòman ke yo te maltrete li, kòman yo te, enben, fè l pase anpil mizè pou nou te kapab genyen lavi, enben, ki p ap janm fini an. Enben, se de mak sa yo, ebyen, ke l ap pale. Li di, apot Pòl di, li pa vle pou pèsòn, ebyen, fatige kò li, paske li gen yon mak ke li pote, ki se mak Jezikri. Ok, vèsè sa li montre ke ou se pa nenpòt ki moun. Ou pa nenpòt ki moun, ou se moun Bondye, ou make ak mak Jezi, sa vle di ou gen valè e w ap viv pou li. Ok, li di ou, li montre w ke ou pa nenpòt moun, ou se moun Bondye. Ou make ak mak Jezi, sa vle di ou gen valè, w ap viv pou li. Ok? Depi ou gen mak Jezi Kris sou ou, ebyen la a, nou kapab di w ap viv pou Jezi Kris. Men fòk ou gen sa yo rele lafwa. Fòk ou se yon moun ki pa pè soufrans. E depi w fè chwa de Jezi Kris, ou di ou se pitit Jezi Kris, ebyen, w ap wè fòk ou pa pè soufrans. Ou bezwen genyen lafwa. Ok? Pèsekisyon, depi w fè chwa de Jezi Kris, ebyen, w ap jwenn soufrans, w ap jwenn pèsekisyon, w ap jwenn, e fòk ou fè anpil sakrifis ak angajman ke ou pran pou w kapab, e ke, avèk anpil angajman ke ou pran pou Kris la. Pòl di pèsòn pa dwe fatige li ankò. Ok? Meditasyon sa li kapab ede w aprann mete limit epi kenbe lafwa san w pa dekouraje pa mo oubyen aksyon yon moun. Ok? Ou pa dwe dekouraje. Se sa k fè nou pataje grenn vèsè sa ansanm avèk ou. Ebyen li kapab ede w kenbe lafwa. Paske ou gen yon mak ke w pote sou ou ki se mak Jezi Kris. Ok? Se, kounye a la, lòske ou pote mak sa pou Jezi Kris, ebyen lòske ou kenbe lafwa, ebyen etanke kretyen, ou pral wè kòman, ebyen Bondye li menm, li pral sèvi ansanm avèk ou. L ap pwoteje w, l ap kache w, l ap kouvri w. Lòske ou pote mak sa pou Jezi Kris. Alò, mwen ankouraje chak grenn moun ki gen pou tande nou, swa ki nan yon soufrans, swa ki nan yon doulè. M pa konnen ki soufrans ke w ap andire. Petèt ou gen dwa gen yon soufrans w ap andire, swa yon maladi, e alò nou wè sa k ap plis ap kraze lemonn, ebyen se maladi. De jou an jou nou wè maladi, ebyen ap antre sou nou. Ebyen kisa nou menm nou bezwen fè etanke kretyen? Nou bezwen rete nan lapriyè, nou bezwen gade lafwa. Ok, nou bezwen gade lafwa, ebyen pou nou kapab avanse, pou nou kapab rete fidèl ansanm avèk Jezikri. Ok, e sa k fè l pral di nan Sòm 91, li pral di nou pa bezwen pè kèlkilanswa maladi k ap touye moun pou tonbe sou nou. Nou pa bezwen pè sa yo, paske nou genyen Jezi Kris k ap gide nou. Nou genyen Jezi Kris k ap pwoteje nou. Nou genyen Jezi Kris, enben, ki toujou kanpe ansanm avèk nou pou pwoteje nou. Se sa k fè m ap ankouraje chak grenn moun, enben, k ap tande pawòl sa a, nan lè sa a, nan lè sa a, ou menm k ap tande pawòl sa a, nou pote mo ankourajman sa a pou ou, enben, pou w kapab rete fèm dan Lesenyè, pou w pa dekouraje, malgre soufrans, malgre kalamite, malgre doulè. Se vre, nou konnen, enben, bagay yo, yo pa fasil, men rete fèm, rete, enben, rete fèm dan Lesenyè, e nou kwè Bondye li menm, l ap fè wout ansanm avèk ou. Sa ka rive, enben, ou soufri anpil, men pa bliye, pa bliye, pa janm gade, enben, sou sa ke yon moun li menm, e pa gade, piske ou menm ou t ap soufri lontan, ebyen ou wè yon moun li rive avan w, pa gade sou li, paske chemen pa w la, li pa trase menm jan avèk nenpòt moun. Aswè maten an, m ap di w pa dekouraje, paske Bondye gen kontwòl tout bagay. Ou bezwen kenbe lafwa, mete konfyans ou nan Bondye, pa dekouraje, e nou kwè Bondye li menm, l ap dirije nou, l ap kenbe nou, l ap rete ansanm avèk nou. E sa e vèsè sa ke nou te vle pataje ansanm avèk ou e nan lè sa, e ke Bondye beni w, ke Bondye li menm li kapab fè w gras. Amèn, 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 frè Octenor. E nou konseye w ou menm tou ki t ap tande, ke ou jwenn grenn pawòl pa w la. E mwen menm mwen jwenn grenn pawòl pa m nan. Menm jan li ba w yon referans nan Sòm 91, nou kapab di vèsè premye a ki di moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye, li kapab di, Seyè a se li menm ki tout fòs li. Ebyen, nou konseye w kapab jwenn yon grenn pawòl ou kapab ede nou pataje pou pawòl sa yo kapab rive pi lwen kote nou pral antre nan lapriyè efektifman pou chak moun ki ap viv anndan peyi Dayiti. Nou pa priye pou peyi a non paske peyi a inosan. Peyi a li menm li pa konn anyen. Men se lòm ki ap viv ladann yo, n ap priye pou yo pou Bondye kapab rekonfòte yo ankò, pou Bondye kapab chanje lavi yo. Paske Bondye li menm li fidèl. E chak manm legliz yo tou. Ann met tèt nou ansanm. Ann pa kite move lavi fè nou fè sa ki pa sa pou fè y ap plede pale legliz mal. Men nan lè sa a, nou kwè Bondye li menm li gen kontwòl tout bagay. Enben, frè Octenor, kote nou pral priye ansanm nan 2 Korentyen 5, vèsè 17 ki di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées et voici toutes les choses sont devenues nouvelles. Dye fò e gran, Papa nou ki nan fon syèl la, nou beni non w, nou egzalte w, nou ba w glwa, li menm sèl ke w merite. Nou di w mèsi pou gras ou nan moman sa a, Dye Twa Sen, ou pèmèt nou apwoche devan letwòn beni w pou n pwostène, pou n glorifye non w, Seyè. O Dye Alfa, nou kwè pa gen anyen ke ou pa ka fè, ou menm ki pèmèt, Seyè, nou gen souf de vi sa a nan nou, si se lòm sou latè ki te ban nou souf sa a, ke yo t ap pran l nan men nou deja. Men, de twa fwa sen, de twa fwa papa m cheri a, nou kwè ke lanmou ou gen pou nou nan lè sa a, Bondye fidèl la, ou menm ki te dakò pou pitit Jezikri vin mouri sou lebwa di Kalvè, pou lavi te kapab reprann nan nou menm ankò, menm jan, Pè de glwa, ou te mete yo lòm deyò nan jaden Edenn, Bondye, men ou te gen konpasyon pou yo, ou te gen kè sansib pou yo, Letènèl Wa, ou te pran yo, ou te kenbe yo ankò, Pè de glwa, atravè pitit Jezikri, pou nou te kapab jwenn yon lavi ki p ap janm fini nan lè sa a. O Dye tanpri sen, nou leve chak moun, Pè de glwa, ki ap viv nan peyi Dayiti, nan de pla men w, Seyè Dye, e sila yo tou ki fè pati Ayisyen ki andeyò peyi a. Nou leve yo devan letwòn ou, chè Seyè, ke ou va kouvri yo nan lè sa a. Bondye fidèl la, ou va pwoteje yo, ou va kache yo, Dye tanpri sen. Kote Seyè Dye, nou konnen Letènèl Wa anpil nan yo ki ap fè tout sa ki pa dakò avè volonte w. Genyen Seyè Dye ki pa fè l volonteman, men genyen Seyè Dye ki fè l Pè de glwa pa rapò Pè de glwa lavi ke y ap andire. Genyen Seyè Dye ki fè l de mank de konesans. Menm jan ou di nan pawòl ou Seyè, pèp ou a ap peri akoz pa gen konesans. Nan lè sa a, Bondye fidèl la, nou leve chak grenn Ayisyen nan de pla men w Jezi, men Pè de glwa kit ki gen yon revolvè nan men yo Bondye, ki ap fè pèp ou kouri pasi pala, Letènèl Wa. Men nan lè sa a, Bondye fidèl la, nou leve, o, chak pèp Solino nan de pla men w Seyè, chak pèp Matisan, Kwadèboukè, nan de pla men w Mibalè, Letènèl Wa, nou leve nan de pla men w Okap, Bondye fidèl la, nou leve yo nan de pla men w Seyè, Jeremi, o Letènèl Wa, nan de pla men w Kanaran, Seyè Dye, o, nan de pla men w Dye de fwa sen, e Titanyen, Kabarè, Bondye, sou plat la, nan de pla men w Seyè Dye, e Bèsi, Kabarè, Letènèl Wa, nan de pla men w Seyè, antre Akayè, Letènèl Wa, antre Mori, Senmak, Seyè, nan de pla men w Seyè Dye, antre, o Letènèl, Savyen, papa m cheri, antre Letènèl Wa, nou konte sou prezans ou Seyè, ou kapab antre anndan Gonayiv Seyè, ke ou va pase Gwo Mòn, Letènèl Wa, ke ou va antre Lenbe, antre Okap, Letènèl papa m cheri, ke ou va antre Wanament Seyè, ke ou va fè pakou Pòdepè Bondye, ou va fè pakou Nòdwès, Nòdès, Letènèl Wa, gran Sid la Seyè Dye, ou va antre Pè de glwa nan komin yo Seyè, de komin an komin ke ou va antre, de katye an katye ke ou va antre, Letènèl Wa, ke ou va antre nan chak Pè de glwa, responsab ki pran an chay, Letènèl Wa, ki kapab mete nou nan sitiyasyon ke nou ye a, Bondye, ou menm ki konn chanje kè an fè yo vin an bwa, ou menm ki konn chanje, o Pè de glwa, tout sa lènmi an vle fè, ou chanje lide yo, Bondye, ou kapab, Pè de glwa, pran swen sila sa yo, Seyè, ki nan move eta, Bondye, ki ap viv, Pè de glwa, selon volonte dyab la mete, Bondye fidèl la, ki ap viv nan linyorans, nan lè sa a, de twa sen, ke ou va kache yo, Bondye, ke ou va kouvri yo, Seyè, avèk Gras ou, Bondye fidèl la, avèk otorite lame zanj yo, Bondye, e n ap mande w tanpri, nan moman midi sa, men Seyè, ke chèn yo, yo deja pete, dans le nom de Jésus. Se pou priyè sa, se pou l kase tout kòd, se pou l woule tout wòch yo, o non de Jezi, se pou l kase kòd, se pou l mete demon deyò, se pou l mete baka deyò, dans le nom de Jésus, ke priyè sa, ke l touche w nan lè sa, ke priyè sa, ke l pase avèk ou, ke priyè sa, geri maladi yo, se pou priyè sa, Letènèl Wa, se pou l fè wout avèk ou, se pou l pran defans ou, Letènèl Wa, se pou l kanpe, o Letènèl Papa m cheri, pou l fè w kichòy devan je tout lènmi an, o non de Jezi, se pou priyè sa antre kote ou pa t ka antre, se pou priyè sa antre nan monn envizib pou l mete divizyon, se pou priyè sa antre nan monn envizib pou l mete divizyon, pou l mete batay antre gwo dyab ak ti dyab, antre ti espri avèk gran espri, pou len pa ka konprann lòt, dans le nom de Jésus, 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 ke priyè sa antre nan bawon Samdi, bawon Lakwa, kèlkeswa tit de bawon, Èzili Freda, Èzili 7 kout kouto, Èzili Je Wouj, kèlkeswa Èzili yo, ke priyè sa antre nan espas la, ke l mete yo deyò, dans le nom de Jésus, kèlkeswa demon ki ta vle atake pitit ou, nan lè sa, Seyè, ke n deklare libète, ke n deklare fòs ki soti anwo a deja kanpe nan sèvant e sèvitè w yo devwa se nan lè sa, Bondye fidèl la, nou pran sou prezans ou, Seyè, anyen pa enposib avèk ou menm, Seyè, si ou te fè pèp Izrayèl la travèse lamè wouj, Bondye, men pèp Farawon an, ou te jete cha de gè yo nan lanmè, Seyè, ou te detwi yo, Bondye fidèl la. E Golyat sa, Bondye, ki kanpe anfas nou, ki se Golyat lamizè, ki se yon baraj pou nou, Bondye, menm jan ou te bay David pouvwa pou l te vide l atè, Bondye, e n ap mande w pouvwa, Seyè, pou n kapab vide l atè, lè l leve men l anlè, pou n kapab di, Beni swa Letènèl, mon rocher, ki egzèse men o konba, men dwa al batay, ke priyè sa touche w nan lè sa, ke priyè sa touche w nan lè sa, ke l geri maladi w a, ke l geri maladi w la, maladi kansè w la, maladi nan estoma, maladi fibwòm nan, o nan lè sa, maladi pè de dwa enfeksyon, maladi ki nan lestoma, maladi ki anndan kè, dans le nom de Jésus, maladi anba ti vant, maladi nan pye, nou pa bezwen konn tit de maladi a, men nan lè sa, Letènèl Papa m cheri, li va pase avèk ou, e l va geri w, Seyè, avèk souf doulè w la, ke w ap andire nan lè sa, ke Leseyè pase avèk ou, ke Leseyè pase avèk ou, ke Leseyè touche w, ke Leseyè beni w nan lè sa, ke gras li kouvri w, ke pwisans li manifeste nan ou menm, ke Lesentespri akonpanye w nan lè sa, ke l va fè wout nan lavi w, ke l va fè wout nan lavi w, Seyè, ke l va krache, ke l va tranche, ke l va tranche tout demon, ke l va tranche tout baka ki kanpe anfas ou, dans le nom de Jésus, e pou ranpòte laviktwa. Nou pa konnen kote ou ye nan lè sa, si se yon machin ke w ap kondwi, si se nan machin ke w ye, si se yon trafik ke w ap fè, nou pa bezwen konn kote ou ye nan lè sa, nan lè sa touche, kèlkeswa kote ki ap fè w mal la, ke Leseyè ap geri w, ke Leseyè ap pase avèk ou, ke w ap jwenn gerizon, dans le nom de Jésus, ke l ap fè wout avèk ou, ke l ap beni w, ke l ap touche w, ke l ap fè tout sa ke w pa ka fè yo, dans le nom de Jésus. Li va antre nan mond envizib, li va mete konfizyon, li va antre nan bawon Samdi, li va mete konfizyon, li va antre nan simityè, li va mete konfizyon, li va antre nan kafou yo, li va mete konfizyon, mete lwa, nan lè sa, Seyè, kote yo peze non nou, kote y ap fè entèpelasyon avèk nou, sa, Seyè Dye, gen anpil pitit o Seyè, y ap pran rad yo, yo pral fè entèpelasyon, yo pral fè sakrifis, dans le nom de Jésus, ke yo gate, dans le nom de Jésus, ke yo san zefè, dans le nom de Jésus, ke yo alatè. Se pou nou ranpòte laviktwa, se pou nou ranpòte laviktwa. Tout kòd ki te mare yo, se pou yo demare dans le nom de Jésus. Se pou kòd sa yo kase, dans le nom de Jésus. Se pou chèn yo pete, se pou wòch yo woule. Oh, alelouya. Se pou pisans ou manifeste tout kote. Se pou glwa ou, Seyè, manifeste tout kote, Letènèl Wa. Papa cheri, nou konte sou prezans ou, chè Seyè. Anyen pa enposib, Bondye fidèl la. Mèsi pou gras ou. Mèsi, Letènèl Wa. W ap kanpe pou nou, Bondye. W ap ede nou avanse vè lavan. Tanpri, Seyè, yon pechè koupab ke nou ye. Lavi nou nan men w, Seyè. Nou pa bon ase, Bondye, pou nou ta demare sapat nan pye w, Seyè. Men nan lè sa, Seyè, pèmèt nou aprese byen ba devan twòn, Seyè. Tande kri kè nou yo, tande rèl nou, Seyè. Sila yo ki etènèl lopital, ki ap soufri, Seyè, avèk yon maladi, Bondye fidèl la. Sila yo, Bondye, ki nan sal operasyon sezaryèn, nan lè sa, Seyè, pran swen yo, Letènèl Wa. Sila yo ki nan prizon, Bondye fidèl la, touche yo nan lè sa, Seyè Dye, touche yo, Bondye fidèl la, louvri pòt, Seyè, pou yo, Letènèl Wa. Nou pa dakò, non, Seyè, nou pa dakò pou demon kanpe, nou pa dakò pou maladi kanpe, nou pa dakò, Seyè, pou demon pran pouvwa sou nou, Letènèl Wa, paske Yawe, ou di nan pawòl, Seyè, depi nou la, Seyè Dye, se pou demon kouri dans le nom de Jésus, depi nou leve men, se pou demon kouri dans le nom nom de Jésus. Ou te travèse que ou va fè wout avèk nou. Se konsa Letènèl Dye, n ap mande w tanpri, Pè de glwa, ranpli nou, Seyè Dye Toupwisan, avèk gras ou, Seyè. Mèsi paske ou fidèl. Nou vin nan chanm ansanm avèk chak grenn moun, Seyè, chak jèn fi, jèn gason, Bondye, ki nan zòn sa, Bondye fidèl la, nou remèt yo ba ou, Seyè Dye, chak moun, Pè de glwa, nou, ki pral tande nou sou chèn sa, Bondye, ke ou va touche yo, ke ou va touche yo, Seyè, ke ou va touche yo, kèlkeswa lè ke yo pral tande mesaj sa, ke grenn pawòl sa va touche nan lavi yo, ke benediksyon, Pè de glwa, jayi nan yo, Bondye, ke gras ou rete nan lavi yo, Seyè Dye. Nou konte sou prezans ou, Pè de glwa, avèk ou menm, chè Seyè, anyen pa enposib, Bondye fidèl la. Mèsi pou gras ou, mèsi pou prezans ou, chè Seyè. Ou va kondwi yo, Letènèl wa. Nan moman midi sa menm, Seyè, ou va fè wout nan lavi yo, Seyè. Anyen pa enposib avèk ou menm, Pè de glwa. Tout sa, Pè de glwa, nou va fè, nou p ap fè l selon nou menm, men nou va fè l selon pawòl ou, Seyè. Nou va fè l selon pouvwa ke ou bay, Letènèl wa. Tanpri, Seyè, ou te mande Moyiz, Pè de glwa, pou l te frape woche a, men l te bat woche a, Bondye. E sètènman, ou te bay Moyiz sa ke l merite, Pè de glwa. E pèp la, Seyè, ki ap soufri, ki ap peri avèk mank de konesans. Men tanpri, lè sa, Bondye, fè nou gras, Seyè Dye. Beni chak sèvant e sèvitè w. Beni chak moun ki ap viv anndan peyi a, Seyè. Beni chak moun tou ki ap viv aletranje. Touche yo. Lè sa, Bondye fidèl la. Nou pa site non moun, men tanpri, Seyè, akonpanye nou, Bondye fidèl la. Tanpri, Seyè, antre, kèlkeswa kote y ap fè entèpelasyon, kèlkeswa kote y ap site non sèvant e sèvitè w. Ke n deklare dan le non de Jezi ke yo gate. Ke n deklare sa o non de Jezi ke yo alatè. O non de Jezi ke yo alatè. Se pou nou repran, rekipere tout sa demon an te pran pou nou. Dan le non de Jezi, ke pwisans li va kouvri nou. Ke gras li va sifi pou nou. Sèlman yon mo, nou bezwen Seyè a di pou maladi a. Sèlman yon mo, nou bezwen le Seyè li kapab di e pou solisyon anndan peyi a kapab retabli. Tanpri Seyè, nou konte sou prezans ou, Pè de glwa. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou pwisans ou. Nan lè sa, Pè de glwa, nou pa priye yon kalite moun ki bon, men nou priye nan non piti Jezi Kris, li ki rèy o syèk dè syèk. Ke n deklare gerizon nan lavi w o non de Jezi. Ke n deklare gerizon nan lavi w o non de Jezi. Ke n deklare libète nan lavi w o non de Jezi. Ke n deklare libète nan lavi w o non de Jezi. Ke n deklare pwosperite nan lavi w o non de Jezi. Ke n deklare tout lènmi ki te bare w dan le non de Jezi ke yo anatèm. Si yo pa dakò repanti, ke n deklare e pòt Sentespri delege lame zanj li yo vin pote w sekou dan le non de Jezi. Ke lame zanj ki nan syèl la debake vin pran swen w dan le non de Jezi. Ke Sentespri ki soti anwo vin debake nan lavi w o non de Jezi. O non de Jezi. Tout glwa pou w Senyè. Mèsi Pè de glwa. Ou pèmèt nou te la. E sila yo k ap tande tou, touche yo. Fè yo jwenn yon grenn pawòl kapab touche kè yo. Mèsi Pè de glwa. E mèsi tou avèk ou menm ki te pran chans e ki te pran tan ou, ki te pran tout ou menm, ou te met tout ou menm nan ou menm ki t ap tande nou. Ke Leseyè va touche ou. Ke Leseyè va pase avèk ou. E nou santi nou kontan nou te avèk ou. Nou panse n ap kwaze ankò yon pwochèn fwa pou Leseyè li menm li kapab beni w e lè n tounen pou n kapab jwenn gerizon fèt anndan kè w, anndan lespri w ki te boulvèse, anndan lespri w ki te fatige, ke Leseyè li menm li va beni w. Mèsi frè Octenor, m te kontan ke ou te ansanm avèk nou. Nou kwè ke Leseyè li menm li kapab fè tout bagay dan le non de Jezi. M pa konnen si ou t ap plase kèk mo avan ke nou ale. Ke Leseyè kapab beni w, Jackie Lanuel, sè Tia, la sè Sebien, sè Yvonise, kèlkeswa sè nou pa site non yo, ke Leseyè p ap manke pa beni w, e pastè nou Gregory Toussaint, e pastè Marcelo, nou salye w dan le non de Jezi, pastè Zoom, ke nou salye w dan le non de Jezi, ke Leseyè pa va fè w gras, ke Leseyè va beni w plis toujou dan le non de Jezi, avèk nou frè Octenor, avan ke nou mete fen pou la glwa de Dye. Amèn, amèn, amèn. E nou di w mèsi, e nou di mèsi a chak moun, ebyen, ki te pran chans pou, ebyen, tande priyè sa, e nou kwè Bondye li menm, e li p ap manke pa beni w. Alò, ou menm ki t ap soufri, e avèk yon doulè, ou menm tou ki bezwen, ebyen, yon èd priyè, ou kapab, ebyen, kontakte nou, e nou kwè w ap jwenn nimewo a sou ekran, e nimewo w wè sou ekran, ou kapab, ebyen, kontakte nou, ou kapab mete non w, ebyen, konsa nou kapab ede w dan lapriyè. Ok, mèsi. E nou kontan pou nou te ansanm avèk ou maten an. E randevou nou pou demen maten. E ke Bondye beni w, ke Bondye li menm, li kapab fè w gras. Amèn, amèn. O non de Jezi.